peyi Dayiti, ou wè tout bagay. Lè m di tout bagay la, tout bagay nèt. Mezanmi wi, nèg la dedouble nan prizon an, l soti. Yo pa fin mete l deyò nèt. Èske se priyè yo mal ba li oubyen èske se konsa l gen priyè a menm pou l soti anndan prizon? Men, chèf ayisyen jwe a moun wi. Gen de bagay se a jou pou m kite w gade l, aprè gen dwa pa fè opinyon pa m sou li. Paske m p ap ka bay opinyon pa m san ke m pa kite nou gade sa m pral pale de li a la. Pèp ayisyen kòman nou ye? Nou konn non an deja, se Khalifa Simbi, ti nèg Benè a. Bonjou Ayiti, bonjou Sendomeng, bonjou Miami, bonjou New York, bonjou Meksik, bonjou Chili, bonjou la Giyàn, Bonjou Pòtoriko, bonjou tout kote ki gen Ayisyen, tout kote ki gen moun k ap tande nou nan mond lan, kòman nou ye? M ap mande nou gran sèvis, pase abòne chanèl la pou mwen silvouplè, lè nou fin gade videyo sa. Gade a je nou, apre sa m a opine. Gade ak je nou pou nou ka di m sa nou panse de sa. Gade kaka. Zanmi m rantre! Wi map nou, map non, map tann ou. Non, non, map kòman nap tann misye. Nap tann misye. Map tann ou. Non, map tann li, map tann li. Se yon gwo dyab sou li menm. Se yon gwo dyab sou li. Non, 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 se nap fin, nap fin gade kote misye rantre a. Zanmi m, rantre. Se yon gwo dyab sou li menm, rantre. Ok. Mesye, gade non, wè. Gade mesye, gade non. Misye gade. Gade byen wi. Misye rantre. Gade non. Wè, ok, yeah, yeah, yeah. Gade, misye rantre san l pa fè efò menm. Oh, mesye. Zanmi, mesye, gade. Misye kwaze pwèt li konsa. Alò, pèp ayisyen, m kwè nou wè videyo ak je nou. Alò, kanmenm, fòk nou fè yon ti pale. Marie Lapierre m salye w, Daniela Fleurin m salye w. M salye tout grenn fanatik kondisyonèl nou yo ki pa janm lage nou. Kòman nou ye? Nèg sa se yon nèg ki nan prizon, ki nan gadavi. Yo di se yon nèg ki nan chanpwèl yo arete Leyogàn, ki nan prizon depi kèlke jou. Men misye deside sot nan prizon an san l pa ouvè pòt la. M pral moutre nou kòman misye fè mouvman pou l sòti nan prizon an san l pa ouvè pòt la. Nou ka wè l retire rad sou li nan finisman an, li vire, li tounen, epi l antre san bri san kont ankò. Men, èske misye se yon pwen chat li genyen? Èske se genyen chèf yo gen sou yo? Sa a, nou pral reponn nan kòmantè daprè opinyon pa nou. M ta renmen li kòmantè chak moun anba videyo sa. Daprè sa chèf la ap di w, li di w misye gen gwo dyab sou li. Sa vle di, se pwen misye ki mete misye deyò san l pa ouvè pòt la. Men an menm tan tou, gen ti abi ladan l, devan polis la, pa dwe aksepte lòt prizonye a bat prizonye andedan. E si l tiye l nan nannuit? Antouka fanatik yo, opinyon an nan men nou. Mèsi bokou.